Bonjou, bonswa, kèlkeswa moun ki pral tande mesaj sa. Mesaj sa se pou tout fanatik Bedjine, Fednaelle, Rutshelle. Ou konnen se 3 atis sa yo, se 3 atis m te kapab di w ki pase anpil seri de soufrans de bò kote pa yo. Ke lè nou wè yo rive la, se moun ki pase anpil soufrans nan lavi yo pou ki rive. Se sa fè m ap mande kèlkeswa yon grenn Ayisyen, toujou kontinye batay nan lavi w, pa janm dekouraje. Espès ou Rutshelle se yon fanm ki pase anpil mizè. Si l t ap koute pawòl moun, sa yo t ap di de li menm, jodi a li menm ki la a, m pa kwè se li menm ki t ap la. Si l t ap koute imilyasyon, se pa li menm ki t ap la jodi a. Men Bondye te toujou bay Rutshelle yon fòs ak kouray pou li te toujou kontinye batay la, pou li pa t janm dekouraje nan lavi li. Nou menm tou, m ta swete nou menm k ap batay, toujou kontinye, pa janm dekouraje nan lavi nou. Fednaelle François li menm, m te kapab di w se yon fi ki pase anpil karyèz tou, anpil soufrans. Se yon moun ki rive, m te kapab di w anpil moun te mèt di Bondye mèsi pou li menm. Se sa fè m pa ta swete okenn moun rayi 3 moun sa yo ki rive a, ki fè efò. Paske Fednaelle François, li goumen ansanm avèk lavi pou li rive. Li lite, even li pase jounen san manje, paske li konnen sa li t ap goumen pou li a, sa li t ap batay la, li te bezwen rekòlte. Sa li t ap travay pou li a, li te bezwen rive yon moman pou li te kapab rekòlte jaden an. Ebyen, sèt fwa si, li rekòlte. Ebyen, nou menm tou, m ta swete nou tout fanatik Fednaelle François yo, nou renmen li anpil, toujou kontinye sipòte li. Fednaelle François se yon fanm ki pase anpil karyèz. Kòm yon manman de timoun, se li menm ki papa, se li menm ki manman. Antouka, mande li fòs, kouray, pou li toujou kenbe la. Bedjine li menm, se yon fanm ankò, anfen, mezanmi, tèt chaje. Se yon fi k pase anpil ti pwoblèm, anpil ti imilyasyon, imilyasyon tou de bò kote pa li tou. Ke pafwa moun nan pa bezwen parèt pou li ka pale, pou li ka esplike vi. Men Bondye te ouvri yon wout pou li. Pou li te kòmanse. M kwè gen anpil moun ki gade feyton Bedjine deja. M pa konn si gen moun ki gade. Men nou konnen Bedjine menm se yon dam, yon fi, yon ti demwazèl ki t ap fè efò avèk tèt li depi lè li te timoun. E rèv li, se rive. Li pa vle pou li te fè bak, se avanse rèv li te ye. Enben, jounen jodi a, rèv ke li t ap fè a, rèv ke li te reve a, pou li te avanse a, li avanse vrèman vre. Mezanmi, Bedjine se yon fanm ki pase anpil mizè, anpil soufrans de bò kote pa li tou. Bon, se menm jan tou, Bedjine te kapab di w, gen lè Bondye te kreye Bedjine pou K-Dilak. Paske gen yon jan w wè yon moun vin ye, anfen, ou kapab di de moun sa yo, se de moun Bondye gen dwa te kreye pou youn t ap rete tann lòt. Pou youn t ap rete tann lòt. Ebyen, se sa fè m di w, pa gade sou sa yon moun te fè w. Toujou renmen fanatik ou. Toujou renmen atis ke w renmen. Toujou sipòte yon moun ke w renmen. Antouka, Bedjine, Rutshelle, Fednaelle, m ban nou mande, m di nou konpliman. M santi m kontan pou nou menm ki rive a. E m santi m gon on fyè nan tèt mwen pou m ap pale de nou menm chak moman. E m santi m ta pale de nou chak moman. Chak jou Bondye mete, m ta sipoze pale de nou. M ta sipoze pitit mwen, m ta sipoze pale pitit mwen pou yo ta pran egzanp de nou menm, medam. Fednaelle, Bedjine, Rutshelle. M ta sipoze pale pitit fi m. Ou wè, 3 medam sa yo, ou wè yo rive la, yo pase anpil karyès. Yo pran anpil imilyasyon. E yo, anpil moun pale yo mal. Yo pa t menm panse si yo t ap rive. E gen moun ki t ap menm konnen si yo pa t ap rive kote yo rive jodi a. Sa se yon egzanp pou anpil jèn k ap fè efò pou avanse. Pran egzanp lan sou jèn fi. Pran egzanp lan sou Fednaelle François, Bedjine and Rutshelle. Pran egzanp lan sou 3 medam sa yo, kòman yo fè efò pou yo rive nan lavi yo. Sipòte yo. Antouka medam, konpliman, m di nou mèsi. Se yon fyète pou mwen pou m pale de nou menm e m ap toujou kanpe pou m wè si m ka toujou pale de nou. Merci beaucoup. Au revoir. Antouka, fanatik Fednaelle François, Bedjine, Rutshelle, toujou kanpe, toujou sipòte. Epi na di m kisa nou panse anba video a, sa m di nou, na fè tchèk. Sa fanatik Fednaelle, nou gentan konn sin nan deja. Fanatik Bedjine, nou gentan konn sin nan deja. Fanatik Rutshelle, nou gentan konn sin nan deja. Fè kòmantè epi di m kisa nou panse de sa m di a. M konnen gen anpil moun ki rayi 3 medam sa yo ki rive a. Gen anpil fan, gen anpil moun ki rayi yo. M pa ka di fanatik. Gen anpil moun ki rayi yo paske fanatik pa ka rayi yo. Gen anpil moun ki rayi yo. Gen anpil moun ki pa t panse ke si yo t ap rive. Gen anpil moun ki t ap priye Bondye pou yo pa janm rive nan lavi yo. Enben 3 medam yo rive mesye, mesye dam, tout moun nèt. Sa k te gen yon ti bif pou yo, retire bif la nan kè nou, fè nou priye Bondye plis pou yo, pou yo avanse. Merci beaucoup. On lòt pwochèn fwa. Au revoir.